Tout fèy nan branch lanmou fin sèche tonbe, tèlman lapli fidelite pa tonbe pou rasin li ka wouze. Maten an byen bonè m leve, m ay nan rivyè k konn wouze jaden lanmou an. Lè m rive m pa jwenn dlo, se imidite m jwenn. Lè m mande imidite pou dlo, li di m tè a bwè dlo. Mwen fè gwo diskisyon avè l. Mwen di l se pa tè a k bwè dlo, se dlo a ki neye latè. Men l pa kwè m, mwen oblije bay vag. M ay kot dife. Lè m rive m pa jwenn dife, se lafimen m jwenn. Lè m mande lafimen pou dife, li di m konsa, dlo a fenk etenn dife la. M fè kòlè pi rèd. M ay kot konfyans. Lè m rive kot konfyans, mwen pa jwenn li. Mwen pa jwenn pèsòn pou m mande pou li. Si w pa ta wè dlo, ou ka mande imidite pou li. Si w pa ta wè dife, ou ka mande lafimen pou li. E konfyans? Si yon jou w ta leve w pa wè konfyans, kiyès ou pral mande pou li? Mwen pa yon sen, mwen plen defo. Men m vin di nou konsa, gen kèk moun ki fè nou konfyans, fè tout efò pou n pa brize kè l. Paske menm moun sa ki te fè nou konfyans nou brize kè l la, nou pral fè l trè difisil pou l fè yon lòt moun konfyans ki te ka pa menm brize kè l. Paske se nan yon dlo cho wi chat te tonbe jiskaprezan. Menm dlo frèt li wè, li pa vle pase bò kote l. Yon lanmou ki bati sou verite, tripotay ka kraze l. E yon lanmou ki bati sou manti menm, se pa kraze verite ap kraze l ankò, men l ap depatcha l. Di bagay yo jan yo ye a. Ou gen de twa pitit, di cheri m gen de twa pitit. Pa bay manti. Tras pitit nan vant ou tankou se kòd batiman. Pa bay nèg la manti ke ou pa gen pitit. Ou gen de twa pitit. Menm lekòl ou pa ka voye yo. Pa bay fanm nan manti ke ou pa gen pitit.